E jodi an, kenbe mwen mesye, kenbe mwen, kenbe pou mwen, bon m met linèt mwen, pou m wè byen. Kòm lòt la te di ke m gen kakarat nan zye. Ok. E jodi an e vandredi, vandredi 30 out 2024. M pral fè videyo sa pou mwen pale avèk Pierre Espérance. E Pierre Espérance, ban m di w yon bagay. Yè maten m t ap tande w ki t ap pale sou radyo, radyo bòs ou, radyo zanmi w, radyo ekip nou, radyo kolòn ou. Ou konprann? Yeah, radyo kolòn ou. E, bon, m esplike w yon bagay, Pierre Espérance. M tande w di, e, mwen pati ke m te tande a, e te pati kote w di konsa, o wi, o apa gen de moun ki di se ou menm ki fè Babekyou vin gang. Ban m di w yon pawòl, ou pa fè m vin gang. M pa menm jan avè w, m pa visye menm jan avè w. Ou se yon gang. Ou pa fè m vin gang. Ban m esplike w yon bagay, Pierre Espérance. E m antre nan lapolis, m fèmen akademi polis 19 desanm 2004. Mwen gradye nan lapolis 17 me 2005. M kòmanse travay an jen 2005. Premye kote m komisyone, m komisyone komisarya Dèlma 33. An mas 2026, m pral entegre Unité départementale de médecins d'ordre, udmo Lwès. Mwen antre nan udmo an mas 2006. E, Pierre Espérance, ban m di w yon bagay. M tande w di, o, moun ap di, o, yo ki fè Babekyou gang. Ou pa fè m gang, jan m t ap eksplike an. M ap sèlman di, pou la repiblik e pou la sosyete. M te fè pati de yon gwoup, yon gwoup polisye. Yo te rele True Brothers. Gwoup polisye sa yo, kisa nou te konn fè? Gen nan seri de zòn, nan tout lwès la nèt. Nan tout lwès la. Tankou, gen dwa gen yon baz k ap fòme la, epi k ap bay pwoblèm, epi polisye ki ret nan zòn nan pa ka rezoud li, epi l rele m, oubyen l rele yon lòt polisye ki fè pati de True Brothers, epi nou menm nou vin nan zòn nan, ou konprann mwen, li ba nou antèn, epi nou ranje zòn nan, epi nou ale. E te sa nou te konn plede vin fè. Mentenan, ou menm, kòm san pèsonalite, m ap pale de Pierre Espérance. Lè oligak yo bay lajan, n ap chache dosye pou n detwi karaktè prezidan Jovenel Moïse, premye moun n al bat, premye moun n al bat, e ke pou nou, premye dosye n al bat pou nou mete sou Jovenel, se dosye e Gran Ravin. Kòm e te operasyon lapolis, kounye a nou pa jwenn kòman pou nou fè l, ok, e sa pase. Mentenan, ou vin pran dosye masak Lasalin ou mete sou do, e sou do Jovenel Moïse ou mete l. Men pa kont kounye a mwen menm, ou tou vin enplike m ladan l paske m te refize travay pou opozisyon ki gen André Michel, Nenel Cassy, Marjorie Michel, e André Michel, Ricard Pierre, Evalière Beauplan, Tolbert Alexis, Rosemila Petit Frère. Kòm lajan gran nèg yo te nan men moun sa yo, e ou menm ou gen lajan pa w lanmou, ou pran dosye masak Lasalin ou mete m. Enben ban m eksplike w yon bagay. M eksplike, m te nan True Brothers, pa vre? Kisa True Brothers t ap fè? Depi kote gen gang, gen bandi, enpi nou ale. E nou t ap fè l andeyò de lapolis tou, pou la petite histoire. Sa vle di nou menm antanke jenn gason, nou polisye, epi nou deside, a, nou p ap kite vil la vin chaje bandi, vin chaje gang. Depi yon kote gen gang, n ap desann, nou pral ratibwaze sa. Lè kounye a w vin met non m nan masak Lasalin, ou menm avèk Marie Yolène Gilles, m pa janm enkrimine w sèlman non, e ou menm avèk Marie Yolène Gilles, ti poul peyi, ti kò di sa. Bon, nou vin pran non m, nou mete nan masak Lasalin. Mentenan kounye a, kisa k vin pase? M vin revoke. M ap pwofite eksplike, enspeksyon jeneral fonksyone lendi jiska vandredi. Menm si w tande y ap di w li ouvè 7 sou 7 e manti. Samdi, dimanch, pa gen biwo. Mwen menm m pral resevwa yon konvokasyon. M pral resevwa yon konvokasyon pou samdi. Sa vle di depi m parèt la pa gen tande m tou mete m nan prizon. Ok? Mentenan kisa m fè mwen menm? Ki pa t ap pran prizon pou yon bagay ke m pa fè. Epi, m chwazi pa reponn konvokasyon. Anojou, m revoke, m pa janm wè lèt revokasyon m. Yon enstitisyon m fè 14 an ladan l. M revoke, m pa janm wè lèt revokasyon m. Kounye an, kisa m fè? M pa reponn konvokasyon an. Kòm kounye an, m t ap mache dechouke baz ki te gen gang ladan l. Paske raman yo te konn arete yon gang. Paske depi nou vini, se yon travay nou fè epi n fè l, n ale. Ok? Se sa k fè m pral rive sou dosye Muscadin an, ke m tande w t ap site non l, pa ou menm a Muscadin pa regade m dayè. M vle tout moun konn sa. Men mwen, m ap eksplike w, e ou pa fè m vin gang. M ap eksplike w nan ki sitiyasyon ou mete m. Paske tout sa m vle moun konnen ki rive m, se masak Lasalin ki mennen m la. E masak Lasalin ki koz mwen revoke. Kiyès ki met mwen nan masak Lasalin? Se ou menm avèk Marie Yolène Gilles, avèk nèg opozisyon. Kounye a sa w ap di m la, kiyès ki mete m nan sitiyasyon m ye a? Nou menm. Men menm pa janm pale Paul Eric fè m gang. Kounye a mwen menm ki te nan opozisyon, ki te konn ap mache dechouke gang, dechouke nèg ki bandi, depi ti baz la fòme, n pa kite l gentan pran chè. Epi nou rezoud pwoblèm baz lan. Kounye a lè m vin revoke, kounye a Dye mèsi m te gen yon zanmi ki te rele André Siska. Lè tout moun vin tande kounye a yo met non m nan masak Lasalin, mwen revoke, lè m di tout moun yo, tout baz yo, nèg yo di se bèl moman pou yo mache pran m. Imajine w si m pa t gason Pierre Espérance. Gen nèg m arete an 2012. Gen nèg m arete an 2013. E pandan prizon kraze la nèg sa yo soti. E pandan prizon kraze, nèg sa yo soti. Imajine w ki chay ki sou do m. Sa vle di, gen nèg kounye a ki pa la menm. Men baz la toujou la. M pral pran egzanp avè w. Baz krache dife. E te yon baz li te konn goumen kont li anpil. Ri Sen Maten. Lakay mwen. Kiyès ki te chèf baz la? Sonsonn. Ki pa la ankò, ki mouri. Men èske w konn Sonsonn te bay yon polisye 100 mil dola ayisyen a yon T65 depi l touye m? Depi yon polisye. Yon polisye ki pran djòb la ankò. E pa t yon bandi non ki te pran l. Yon polisye. Paske m te, m se yon nèg ki malen anpil. Tout moun ki konnen m konnen m malen anpil. Kounye a yo bay yon polisye djòb la. Yon polisye ki pran djòb la. 100 mil dola ayisyen avèk yon T65 pou touye m. Kounye an, lè tout baz vin tande m pa nan lapolis, tout baz mwen anraje, paske gen nèg m arete, gen nèg m bagay. Kounye a, Dye mèsi m te gen Iska. Iska pral pale a tout baz ki zanmi l yo pou mwen, epi Iska pral konekte m a tout baz yo. Iska te gen yon grenn diskou lè l ap pale a nèg yo pou pwoteje m. Li di mesye nan e polisye l te ye, li t ap fè travay li. Ou konprann mwen? Jodi a nou wè nan ki sitiyasyon nèg la ye, bagay politik, bagay sa yo mesye. Ou konprann mwen? Iska te yon gwo pwotektè l te ye pou mwen nan sans sa. Epi, men kòman m vin konekte a tout baz yo. Ok? Kounye a, lè w fin met non m nan masak Lasalin, ou fè revoke m. Ou fè m kite sa m te plis renmen nan vi m, sa m te plis renmen fè. E masak Lasalin ki mete m nan tout sa m ye. Ou wè pa gen lòt, ou wè tout lòt bullshit w ap repwoche m yo. Tout bagay pil masak w ap di m fè youn pa enterese m. Paske nan nenpòt sa w mete non m oubyen nan nenpòt sa ou di m patisipe, e masak Lasalin ki mete m la. Paske si w pa t met non m nan masak Lasalin, m pa t ap pèdi djòb mwen. Ok? Kounye a, nèg m te arete, m arete jan m di w lan. Nèg ki pa la, pa la. Kounye a m gen tout baz sa yo sou do m. Kounye a, Iska konekte m a tout baz. Ok? Kounye a, ou menm, w a demele gèt ou avèk Muscadin. Men, ke l te Theriel Thelus, ke l te tout moun mwen k ap defann Muscadin yo, moun yo pa konn kiyès ki Pierre Espérance. Pierre Espérance se yon tou pwisan li ye. E mwen ki di sa. Muscadin pral revoke. Ok, ou pa ka nan afè a Pierre Espérance pou genyen l. M pa janm konprann sa mwen menm kòman misye pwisan konsa. Ou wè kote l fè rapò pou Muscadin la? Rapò a pral devan BINUH. Epi l ap pouse, l ap, l ap, l ap pouse. Lè l rive devan BINUH, li pral aranje l, li pral fè rapò a rive devan Depatman Deta. Paske Pierre Espérance te nan Depatman Deta ameriken, gon senatè ki mande l pou l bay enfòmasyon sou gang ann Ayiti. Li di ann Ayiti pa gen gang, gon sèl gang. Li rele Jimmy Cherizier Barbecue, yon polisye udmo Jovenel peye pou ki tiye moun pou li. Sèl mwen ki te gang. Anel Joseph te la, l potko mouri. Eben, lè moun ap di yo Depatman Deta, m ap tande Pierre Esperance k ap di yo, o lè l di yon bagay moun pa kwè l se lè blan an soti. Ke l te BINUH, ke l te anbasad amerikèn. Mwen menm, videyo sa, Koupe l fè l fè TikTok moun ki kapab. Jan nèg la renmen di an. Voye l nan anbasad amerikèn. Mwen mete Etazini ki gen pi gwo sèvis ransèyman sou latè. Mwen mete Ameriken ki gen pi gwo sèvis ransèyman sou latè, mwen mete yo an defi pou yo pwouve e ke mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue, mwen te nan masak Lasalin. Mwen mete dcpj an defi. Bon, si m di w Etazini ki gen pi gwo sèvis ransèyman pa ka pwouve mwen menm Barbecue m te nan masak Lasalin, m pa bezwen di w pou dcpj. Ki se restavèk ou kote gon ekip wo grade nan lapolis ki nan move zak, yo nan vann dwòg, yo nan vann zam, yo nan vann bal, yo nan fè trafik ògàn. Yo konnen lè w fè yon rapò sou yo, ou ka fè rapò sa rive devan depatman deta, e pi fò nèg sa yo k ap vòlè, kote yo gen kay, Etazini, Kanada, Lafrans, oubyen pou pi prè nou la, an Repiblik Dominikèn. Nèg sa yo konnen si w fè yon rapò sou yo, otomatikman blan ap koupe viza yo, pa gen kote yo ka ale. Sa vle di tout moun vin pè w. Mwen menm m t al eseye fè yon batay jiridik wi, ni avèk Fondasyon Je Klere, ni avèk rnddh wi. M te ekri nou wi. Bon m pran egzanp venerab lòj mwen. Nèg chak dimanch n ap chante 12 sa amitye ansanm. Lefètke Jovenel te gen posiblite yo ta pral mete l komisè gouvènman Bèladè. Misye di m li p ap ka defann mwen, li ban m 2 lòt jèn avoka ki te trè konpetan. Kabinè sa, Dera Simon Dieu seul, li asosye avèk venerab lòj mwen an m ap di w lan. Misye di m kòman ou konprann ke Dera nan opozisyon epi pou yo pral sipòte w, pandansetan dosye masak Lasalin nan se yon bagay politik li ye. E lè sa m vin konnen w pwisan wi mèt peyi. Mwen menm jodi a m gen pil zam wi Pierre Esperance. Ok? Ou pwisan. Ou pwisan. E sa k fè m di Miskaden an afè yon pakèt gwo baz. Baz ki lou. Miskaden an afè yon pakèt gwo baz. Kounye a mwen menm ki di sa. Menm Teriel ou wè k ap pale la, pa gen moun ki ka enpeche Pierre Esperance revoke w. Ou pral revoke. Lè w fin revoke kounye a, ou chaje zam Miskaden. Tout zam sa yo, yo legal. Sa k fè yo legal? Paske w komisè gouvènman. Ou se komisè gouvènman, Miskaden plen zam. Zam sa yo legal. Mentnan kounye a, blip, yo revoke Miskaden. Zam sa yo ki nan men l la, sa l pral fè avè l? Hum? Se swa Miskaden pati kite peyi a, Miskaden pa gon kote l ka ale. Ou mèt kwè m, sa k fè Miskaden pa gen kote l ka ale. Lè Pierre Esperance nan kò w, l ap asire l ke l fè anbasad amerikèn koupe viza w. L ap asire w ke l fè anbasad Lafrans koupe viza w. L ap asire l ke anbasad Kanada koupe viza w. Sa vle di w p ap ka vwayaje. Mentnan kounye a, kisa w pral oblije fè? Ou pral oblije kanpe Miragwàn. Kounye a, baz ou te konn ap kraze Miragwàn yo, mafya w te konn ap pèsekite yo, ou pa komisè gouvènman ankò. Yo pral mache pran w. Kounye a, pou yo pa mache pran w, kisa w pral fè? W ap fè alyans avè yo. Si w pa fè alyans avè yo, w ap kanpe avèk pil zam ou pou goumen. Men lè w pral gen zam pou goumen avè l lan, ou pa komisè gouvènman ankò. E zam ilegal ki pral nan men w. Ou vin bandi tankou tout bandi. Ou vin yon gang tankou tout gang. Enben Pierre Esperance, men kòman w fè moun vin gang nan. Men kòman w fè moun vin gang nan. Pa gen sekrè nan fè kola non Ti Pierre. Kòm ou pa t janm al lekòl, an pasan Pierre Esperance. Ok. Tankou mwen menm, m fè etid primè mwen École Nationale Smith Duplessis. M fè preparatwa 1 a mwayen 2. Aprè m ale, m fè sizyèm jiska katriyèm segondè lise Petyon. Yo mete m deyò nan lise a an katriyèm, adbi ayè, mwen al lise Firmin. Mwen fè twazyèm a reto lise Firmin. M pa pase. M al double Sen Lwi Wadfrans ki te nan avni Charles Summer. Lè m vin pase an reto, m al fè filo. Kounye a, mwen al fè filo Blaise Pascal. 2 jen. 2 jen. M fini. Lè m fin lekòl kounye an, mwen antre École Supérieure d'Infotronique d'Haïti, ESI, ki nan dezyèm riyèl Nazon. École Supérieure d'Infotronique d'Haïti. M fè ane preparatwa, m fè premye ane, m fè dezyèm ane, mwen vin kite m al nan lapolis. Paske m antre nan lapolis an 2004. E lapolis se te twazyèm djòb mwen. E premye djòb mwen, m t ap travay Samsung Hat and Cap. Yon konpayi taywanè ki te sou wout nasyonal la, Site Solèy, e ke yo te voye m an Repiblik Dominikèn al pran fòmasyon. Ou konprann mwen? Lè m vini aprè taywanè yo, kòmand yo e nan men m yo vini. Tout moun k ap sonje kepi 2004 ki te fèt yo, e te konpayi sa m t ap travay la ki te fè yo. Aprè taywanè yo, ou konprann mwen, m te gentan. E sa k fè m toujou di nou, lè polisye t ap touche 840 dola, m te gentan ap touche 1500 dola ayisyen. M ap pale nou bagay 2003, 2002, 2003. Ok, Pierre Esperance, lapolis se twazyèm djòb mwen li te vini. Aprè sa, tout moun sonje epòk sibèkafe te an vòg, m te fè yon ti tan, m t ap travay nan sibèkafe. Ok? Ou menm Pierre Esperance, ban m pakou w. Paske, yè m ap tande w a jounalis zanmi w nan radyo zanmi w, nan radyo ekip ou. M t ap tande w nan radyo ekip ou yo. Men mwen yo pa janm poze w kesyon sa. Yon moun ki zanmi Pierre Esperance, tanpri, poze l kesyon sa mwen. Pierre, bay pakou akademik ou. Yon dènye inyoran, yon dènye idyo ki pa ni li ni ekriti, epi ki nan figi moun, tan pou nèg la rete pou l fòme tèt li. Frè m pa t janm se ou menm ki fè m gang. Ou mete m nan yon sitiyasyon pou m ap defann tèt mwen. Men tou sitiyasyon sa vin fè m dekouvri yon pakèt bagay nan peyi a, m vin konprann nou. Epi pèsonn moun pa bezwen mete m devan. M pandan se tan m ap pwofite salye yon bèl, misye nan ankèt mwen mennen yo di m e te yon bon polisye, Sovajè. E te yon bon polisye. Sovajè, e pa sèl mwen Pierre Espérance detwi. Li detwi moun ki gen gwo gwo bout non. Moun sa yo ka sikile, yo gen machin ofisyèl, yo pa janm fè l anyen. Moun a e mwen yo bezwen fè djòb sal la pou yo. Pou yo ka di men asasen an, men kriminèl la. Epi e gad nou ye Sovajè. Use your mind. Use your mind. Chak bagay gen lè yo, jou a la. Yo rele m Jimmy a bezwen. Jou a la. Ok frè m. Antouka mwen m gentan sou 18 minit nan videyo sa. M ap sèlman raple pèp ayisyen. Pierre Espérance pa gen anyen l di sou moun pou moun kwè. Pierre Espérance gen 18 moun ki mouri nan operasyon lapolis la Bèlè wi. Kòmsi w wè si yon nèg alèz pou l ap bay chif. Moun ki vle kwè m kwè m. M pa fout wè rès aprè midi a la. Lapolis pa tiye yon mouch Bèlè. Lè konn gen moun mouri a konn gen k mouri. Pa gon mouch ki mouri. Pierre Espérance gen 18 moun ki mouri. Epi lè l ap pale kòmsi sa l ap di yo, ou konprann mwen? Manti w ap fè. Manti, manti, manti ankò. Ok? Ankò yon fwa frè m yo, mwen ale. E moun ki renmen m yo, mwen renmen nou anpil. Medam mwen yo. Moun ki rayi m yo, nan kè mwen toujou di sa pou nou wè jan m rayi nou, m pa vle wè nou. G gason m yo, original mafya m yo dans le monde ki kwè nan batay mwen, ki kwè nan Jimmy Chérizier Barbecue, m avè nou. Lòt san karaktè, Barbecue bay peyi a yon chans, m bezwen rantre nan peyi m. K ap radote, k pa konn reyalite sa k ap pase yo. Jan n pa vle wè m nan e konsa m pa vle wè nou tou. Nou konn sa l ye deja. Epi jou kouri, m toujou di nou sa wi, enjoy lavi nou wi. Malgre tout pwoblèm nou gen enjoy lavi nou. Lanmò kout, lanmò long, lavi kout.